M pa t janm, non, Carl, tande, listen to me. M pa t janm te renmen avè w, ou pa t janm te renmen avè m, nou dakò sou sa. Mentnan gon enfòmasyon k ap bay nan lari a ke m pran yon jenn ti gason, ke m kale tèt li, m manje 58 mil dola pou li. Ok? 58 mil dola pou li, ti nèg la gen on, how can I call that? Kòman, on konpani sekirite, on ti nèg Boka, konpa, dayè, Danou di ke ou tèlman ap pwouve tèt ou, Danou di, Dadou di oubyen Danou, I don't know, li di ke ou poste yon videyo, I don't know, on Instagram, and then pou montre moun ke ou prèske gen over 1 milyon dola. Li di m pou m poste? Wè, wè, al gade Instagram mwen, w ap wè sa k ekri ladan l. Wè, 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 The video is on, the video is on, M pran tenten Dadou fè yè a, ok, m pran tenten Dadou fè a, m poste l sou story m, paske m gen most people go on my story, ok, m poste l sou story m di konsa wè, ok, m poste yon bagay ki di konsa I go to the grave before I ever be a bitch nigga, ok, epi m poste l epi m di konsa Ayisyen ka pale kaka, m pran videyo Dadou an, ok, m mete l, epi m di konsa mezanmi gad jan Ayisyen ka pale kaka, ok, m poste l yè swa. So now it's everybody ap blame me because m manje 58 mil dola w, Carl. Richelle, Because I was with you. And 58 mil dola te manje nan men m, Richelle. Men se sa k ap rakonte. You don't go on social media. Se 58 mil dola m manje. Se pou rezon sa yè m di, m pale avèk Dadou, m di Dadou, kote w bagay bagay, ou panse m gen 58 mil dola m plonje l bay Richelle? Ou konn ki se ou wè businessman gen. Bon, dayè, ou te di m ke ou pa t janm pale a Dadou, Dadou di ke w sot achte nenpòt 15 kay Sendomeng, ke w te di m tou, ke w sot fè yon envestisman Sendomeng. So. Depi ane, Richelle, depi ane sa m pa pale avèk Dadou menm. Kòman Dadou fè konnen w te Sendomeng ou t al achte kay? Dadou pa konnen m achte kay yo. Dadou pa konnen m achte kay yo. Oh my God, oh my God. Tande, tande, tande. Mwen fè yon foto avèk Woody. Tande, tande. Mwen fè yon foto ak Woody. Mwen poste l. Woody didn't post my picture. I post the picture. And then I said, oh, I was with Maestro Woody. Because li se Maestro Charisma. And I said, I was with him. I post the picture. The only picture they have, it's the picture I post with him. You, yo gen tout foto nèt. I don't get it. M tèlman sezi jodi a, m di, ok. So m di, ok, se pa etonan, se ou k dèyè l. Richelle, I posted that picture. We took, Richelle, lè m te pran foto a, m fè foto a devan avèk story Facebook mwen, m poste l menm kote a, Richelle. I don't remember that. I'm sorry, Carl. I'm sorry. I don't remember that. I don't. When I met you for the first time at the airport, when you come to me, you said, oh, it's me, wi, Richelle, mwen ki te toujou konn ap ekri w la, mwen ki te konn toujou, I'm like, hey, I don't remember. And then when you said, oh, mwen ki te pwopoze w pou al an vakans tèl kote, I'm like, oh, okay, how are you? And then, premye fwa sa, when you post the picture, m repost foto a. M fè sa, mwen repost foto a. No, that was the very first day in Canada. That was in Canada. Yeah, but I don't remember you post that picture with me. That picture was in a Facebook story. Okay, okay, remember so, when we took the first one and I'm like, no, this I remember, I remember, I remember. So, kòman yo fè jwenn li then? Yo, Richelle. No, answer my question, Carl. Sa m pa konnen pou bagay foto sa. Ok? M pa konn kòman Dadou fè gen men l sou foto sa, but kèlkeswa moun ki te genyen nan, from the time, and then, It's been a while, Carl. It's been a while. M pa sonje si se te November or October. I don't remember. It's been a while. Sa m di ti frè m nan, lè ti frè m nan voye l ban mwen, m di, shit! Pa gen dlo k ap lave m devan. M di, kèt, foto sa, wi, pa gen yon dlo k ap lave m devan Richelle. Mwen di reply moun k ap di konsa, men, listen, Dadou se sa l fè. Ou konnen Dadou se sa l fè. Pou l ap kraze kè w la. I just wanna know why Richelle? Richelle. Ou wè Dadou se sa l fè sèlman, Richelle, gade tout bagay Dadou yo, konbyen moun ki tiye. Se yè swa m ap fè kont rechèch mwen. Mande frè m nan l ap di w. Misye di konsa, yo, Dadou pa ka vin Kanada, nou konn sa? Nou just ap trip sou mwen, tout lè nèg la ap di, bon e fanm ou renmen fanm ou. Ou pa menm di konsa, yo, m pa nan anyen ak Rutshelle. Ou pa menm defann mwen nan anyen, ou just ap di, yo, de kisa w ap pale la? M pa di sa. De kisa, ou yo, Carl, you just said, you just De kisa w ap pale la? Kote w jwenn enfòmasyon sa? Kote w jwenn enfòmasyon? Look like nou t ap have fun. Oh my God, oh my God, Dadou. Oh, manman di Dadou, Rutshelle, pale avè l, m di Dadou. Se jis zanmi m ti dam nan ye wi Dadou, se pa vre, pa gen bagay sa yo. You know. Dadou di konsa, m gen enfòmasyon la. Jodi a la m bay Dadou 1000 dola.